Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Moun randevou madi yo, kote nou? Lapè Bondye avèk nou, pè e gras Bondye avèk nou. Moun randevou madi pastè Robert yo, kote nou? Glwa a Jezi. Èske nou pako prè maten an? Fè m santi si nou la non. Ke Bondye kouvri nou, ke Bondye pase avèk nou, alelouya. Amen. Se nou m ap tann monte pou m ka salye nou. Lè nou kòmanse monte sou live la, e m ap salye nou. Epi pa bliye monte epi pataje avèk yon zanmi. Glwa a Jezi. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Praise the Lord. Moun randevou madi yo. Moun randevou madi yo. Mwen salye nou tout maten an dans l'amour du Seigneur. E pè e gras Bondye avèk nou. Premyèman mwen di Bondye m nan mèsi. Mwen bay Bondye m nan remèsiman. M bay Bondye m nan egzaltasyon e louwanj. Lefèt ke li pèmèt mwen dòmi yè swa. E mwen leve maten avèk 5 sans lan nan kò ap travay. Nou di Bondye mèsi pou sa. Menm jan avèk ou menm. E nou di Bondye mèsi paske Bondye li prezève lavi ou la kote ke ou ye. E Bondye kenbe souf la nan kò a vivan toujou. E ou menm ki ap swiv nou e di kote de mwen salye Jackie, Jackito. E mwen salye sè Mirtha Joseph kap swiv nou depi Miragwàn. Monte epi pataje live la. E mwen salye chak oditè, chak oditris. E mwen salye chak moun ki bay tèt yo e yon objektif. Sè Solina Pierre Louis. Mwen salye w depi Paris. E mwen salye pitit ou yo, fanmi w. Salye Sofia pou mwen Solina. E mwen salye chak moun maten an ki deja pran pozisyon yo bò tab la, la kote ou ye, swa la Matinik, swa la Gwadloup, swa Miami, swa Orlando, la kote ou ye an Giyàn Fransèz, la kote ou ye Brezil, Chili, o Mestik, Boston, Connecticut, New Jersey, Sè Dina Nogaus, ma fille, Mwen salye w Doun dans l'amour du Seigneur e mwen salye alelouya ke Bondye kouvri w bonjou sè Mirtha alò maten an pa sèlman monte monte epi pataje monte pataje live la avèk zanmi nou yo a la gloire de Dieu but sa fè mwen kè mwen kontan paske m wè gen anpil moun ki toujou ap tann Randevou sa a, k ap tann lè sa a, k ap tann jou sa a pou nou salmodye ansanm le non di Senyè. Amen. Bon maten an se yon gran plezi pou mwen, se yon gran jwa pou mwen, e de fèt ke Seyè a pèmèt mwen jwenn avèk nou ankò sou kran ekran ekran randevou sa a pou nou pataje ansanm. Ou menm ki nan Okay, mwen salye moun nan Pòtoprens yo. Hello Doun, how are you? You fine? Dina se ma fille. Alò maten an mwen salye tout pitit lafwa m yo la kote ke w ye maten an. Nou pral pataje ansanm e la parole de Dieu, men w konnen avan nou pataje pawòl la, Fòk nou antre dan lapriyè, paske nou pa ka fè emisyon an nou menm, san nou pa pote l bay Senyè a. E se li Senyè pou nou pote emisyon an ba li, e se li menm ki pou eskòte emisyon sa a ke n ap fè maten an. Nou pral pataje ansanm, Sè Mita depi Orlando. M salye tout fanmi an nèt, à la gloire de mon Dieu. Ok, nou pral pote emisyon an, nou pral pa pote ti moman sa a. Nou pral pataje kèlke mo ansanm, men avan nou antre nan sijè, nan deba ke nou pral pale maten an nan mesaj di jou, e nou prale priye le Senyè pou nou mande Bondye pou l pou l antoure nou, pou l kenbe nou nan gras li, nan amou l. Leve men w anlè paske w la toujou. Di Bondye mèsi. Leve men w anlè. Di beni swa Letènèl. Leve men w anlè. Bay Bondye glwa. Salmodye Bondye paske w ap viv. Di Bondye mèsi. Ou pa t dwe la non. Ènmi an fè anpil plan pou w pa la. Glwa a Jezi. Leve men w pou w di Bondye mèsi. Pou w di Bondye mèsi paske li kenbe w lavi toujou. Ou pa t dwe la. Satan fè anpil mannèv, Satan fè anpil dega, men Dye swa loure, ou vivan, ou pase gwo egzamen, ou pase gwo tès ki di, sè Beatrice Cobit, Jiskisi Letènèl nous a secouru, pitit fi m nan, sè Solina, Bondye kenbe w ak timoun yo a Paris, gloire à Jésus. E sè Kilian Evran Senexan, Bondye kenbe w maten an, m salye nou tout k ap swiv mwen nan emisyon sa a, ou menm ki Orlando, ou menm ki anndan basen maladi kowonaviris la, e Bondye kenbe w. Gen de moun maladi a vin pou l ale avèk yo, men nan konpasyon Bondye li devye l, li devye l an yon ti lafyèv, yon ti grip, alelouya! Bondye pwisan, e pa de fèt ke sila a ki ale nan maladi an ou bon pase l non, men Bondye fè w yon gras espesyal, paske lavi w ekri nan pla men Bondye. Sè Winchelle Blanca Populis, m salye la fami Sony depi Paris, tout staff la, tout ekip la, tout kòtèj la ki sou fowòm Panèl Kris Kapab la, tout lidè, tout sèvant de Dye, tout sèvitè de Dye ki sou fowòm Kris Kapab la. Mwen salye nou tout, nou tout, nou tout dans l'amour du Seigneur e ke gras Bondye tonbe kouvri nou. Gloire à Jésus. Nou pral antre nan lapriyè. Nou pral antre nan lapriyè. Fèmen zye w la kote ke w ye. E m ap mande w pa vin nan emisyon an san w pa gen bib, san w pa gen kaye avèk yon plim. Paske lè w vin nan emisyon Randevou Madi, fò w pran nòt. Se tankou se yon elèv ki vin lekòl, fò w note nòt pwofesè ap ba ou. Pran plim ou, pran kaye w, kenbe l nan men w, pran bib ou, nou pral pataje talè konsa pawòl Bondye. Sè Loulouse Louis, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye nan syèl la fè gras pou ou. Nou pral lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, le grand Jéhovah puissant, le grand Jéhovah Shammah, étoile brillante du matin. Ou se Bondye yè, ou se Bondye jodi a, e ou se Bondye demen. Nan minit sa a, Seyè, mwen beni non w d'une manière spéciale. Nou ba w glwa, remèsiman ke ou sèl merite. Ou merite onè, ou merite louranj, ou merite egzaltasyon. Chapo ba pou ou Bondye. Louranj pou ou, glwa pou ou. Beni non w, lefètke w prezève lavi m, ou fè m dòmi. Mwen leve vivan, avèk 5 sans lan nan kò ap travay. Seyè, sa yo ki an metwopòl, li gentan nan aprè midi pou yo, ou te fè gras pou yo. Yo dòmi, yo leve. Maten an, m mande w, pandan ke yo pral travèse aprè midi an, talè konsa yo pral antre nan som, yo pral antre nan nwit pou y al dòmi, men ke gras ou, ke pouvwa w, ke Sentespri w va anwole sou lavi yo. Maten an, Seyè, mwen di w mèsi lefètke w ban m angouman pou m fè travay sa a pou ou. Papa, se pa mwen k rele tèt mwen, se ou k rele m. Sa fè m gen kont asirans, mwen konnen m gen bakòp, m gen konfò, m konnen moun ki rele m nan, l ap veye sou mwen. Paske w di, Celui qui veille sur Israël ne sommeillera jamais. E maten an, souple, Papa, alelouya, pandan m ap priye w la a, si gen yon moun k ap koute priyè sa a, ki anbarase devan yon katastwòf, devan yon montay, devan yon lamè wouj, alelouya, devan yon lamè ki tou nwa, devan yon lamè ble, kote k gen gwo kwokodil, kote k gen gwo kobra, alelouya, m mande w Senyè, nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou, ou va delivre moun sa a, e ou va devye sou lavi nou tout vye plan satanik, tout vye plan malefik, tout vye plan demonyak, tout vye plan Zewobabèl, tout vye plan zonbi, alelouya, ou va devye sou lavi nou. Seyè, avanyè, lè m t ap priye, ou te montre m non dyab ki bloke avni moun, ki bloke chans moun, ki mete moun an reta. Dyab sa a rele Badè. E m mande w, Senyè, si gen kèk jèn fi k ap koute priyè sa a, ke Satan ledyab vale bag maryaj li, vale diplòm ni, Satan ledyab devye plan l pou l pa anyen. E m mande w, nan minit sa a, rale manchèt Sentespri a, rale kouto lapwisans de pè, rale epe de delivrans pou w frennen demon sa a, pou w koupe tèt dyab sa a, pou l vomi chans pitit ou yo, pou l vomi avni yo, pou l vomi lasante yo, l kenbe yo okaptif. E Seyè w fè m konnen demon sa a, li fè moun kokobe, li fè moun paralize, li bay vye defòmasyon, li vire zye moun, li vire bouch moun, e li mete moun toujou an reta nan tout sa moun ap fè, li mete w an reta. Gen kèk moun k ap koute priyè sa a ki an reta nan lekòl, ki an reta nan travay, ki an reta nan aktivite yo, se demon sa, le dyab Badè, dans le nom de Jésus, nou frennen w maten an, dans le monde invisible, pou kapab bay pitit Bondye yo liberasyon, libète, e maten an, Seyè, nou konte sou ou, paske w se Bondye nou. Pa bliye sa yo ki branche depi Lafrans, pa bliye Winchel, pa bliye sè Rachel, ak tout fanmi l, frè Sony Pompilus, sè Béatrice Coby. Maten an m priye w Seyè Dye pou sè Loulouse Louis. Maten an m priye w papa cheri pou sè Dina Nogaïs, sè Solina Pierre, sè Béatrice Cobit. Maten an m priye w Bondye pou sè Mita Joseph, alelouya. M priye w pou sè Robert, David Nogaïs, Mardochée Nogaïs. M priye w pou sè Raymond, sè Petit Homme. Maten an m pote pastè Sen Victor ba ou. M pote ba ou mon Dye sè Lucienne. Sè Delucienne, maten an m pote pastè Janel ba w, maten an nan emisyon sa Seyè Dye, mwen leve sè Anne Carine Louis nan emisyon sa Senyè, m leve sè Sen Joseph nan emisyon sa, mwen leve Jennifer ki lopital, gloire à Jésus, paske w se Bondye ki konn fè gerizon divin nan emisyon sa Senyè, M pote chak manman ba ou, sè Oriol Mireille, alelouya, nan emisyon sa a. M pote ba ou sè Muriel, Ana a Paris, nan emisyon sa a, Seyè Dye. M pote ba ou sè Catalina, sè Supré, alelouya, sè Lovenski, gloire à Jésus, sè Alita, Papa cheri m nan sè Tama alelouya Jezi de Nazarèt pa bliye frè Tony nan gras ou frè David Sanon ou menm ki Bondye David Nogaïs la ou menm ki Bondye frè Jackson Monaïs ou menm ki Bondye frè Jackson Vertus la ou menm ki Bondye Forum Kris kapab maten an Senyè m pote legliz Betesda ba ou montay Kris kapab. Panèl Kris kapab plis kounye a w mete m nan yon lòt konba k rele randevou madi. M pote tout ba w Seyè Dye. M pa gen yon konesans ki rich. M pa yon entèlektyèl. M pa gen gwo diplòm. M pa fè gwo etid. Men ou menm ki Senyè, ou konn dikte. Se ou menm ki bay pwovizyon. Se ou k fòme moun nan inivèsite lakay ou, nan fakilte lakay ou. Ou bay, ou bay, ou bay moun Sentespri a, li anseye moun, li kondwi moun. E maten an m mande w le Sentespri vin anseye m, vin ban m lapawòl pou m bay sou fowòm nan, pou m bay mon Dye nan emisyon an. Pa kite se sa m te aprann lekòl yo m ap egzèse konesans mwen, men bèt ke se ou menm ki mete yon pawòl nan bouch mwen. Si se sa m konnen, m ap egzèse konesans entèlektyèl mwen la a, Tout moun ap soti san beni paske se yon lòm lachè, se de mwen m pral pale, de diplòm, de klas, de vye kay ke m genyen, de 1000 dola. Men Seyè Dye lòske se Sentespri a ki mete yon pawòl nan bouch nou, pawòl la ap transpèse kè, pawòl la ap chanje nanm, pawòl la ap geri malad, pawòl la ap brize jèm peche e l ap geri moun pou l voye nan syèl. Gloire à Jésus! E se konsa maten an m priye w, e pa de fèt ke sèvitè w bon ni diy, ni pafè, ni sen, men nou t'en prions dans le nom de Jésus qui vive e ki rèy o syèk dè syèk lan. Amèn e amèn. Glwa a Jezi. Mèsi Senyè. Lapè Bondye avèk nou. E wi, alò m te mete ti chapo mwen, epi m ta pral priye, m te tire chapo a nan tèt mwen. But kounye a se nou k ap di mwen, èske nou wè mwen pi senp san chapo a, oubyen èske nou kontan chapo a nan tèt mwen? Ekri m di m sa la sou ekran. Sa nou di a, se li m ap fè. Ke Bondye beni nou. Nou konnen fò m ban nou blag, fò m fè nou ri, paske se dadi nou dan lafwa. E se Bondye k ban nou dadi a. Si w ta wè yon moun ta gen kè l andisi kont pastè Robert, se lapriyè, paske se dyab, le ravisè, k ap kreye divizyon, k ap kreye lèzedmi, paske kanta pou demon fòk nou pa ini, e pou n al nan syèl la, fòk nou ini. Glwa a Jezi. Amen. Bon, ok. Mèsi anpil. Mwen gen frè Jackson Monaïs ki nan estidyo avèk mwen la. E m gen frè Louissaint ki nan estidyo a. M ap mande yo kounye a yo kapab bese son an. Paske nou pral fè yon kout lekti de la parole de Dieu. Se nan, nou pral fè yon kout lekti maten an. Glwa a Jezi. Se nan Jenèz chapit 22, nou pral li kèlke vèsè a la glwa de Dye. Sonje m di w, pran plim ou, pran kaye w, epi w ka pran kèk ti nòt. Epi m ap poze nou yon ti kesyon tou, èske lè konfinman an, paske se pandan espas konfinman an, epi sa te vin sou kè m, Lesenyè te met sou kè mwen, pou m pa t kite nou, paske gen moun ki pa t ka al legliz, Legliz yo te konfime, moun yo pa ka al legliz akoz nan konfinman. Epi Lesenyè te met sou kè m pou m te mete emisyon sa a chak madi. Men m pa t ba l non, non. M te fè priyè lè madi pou nou e anpil moun beni ladan. Epi toudenkou Seyè a di m, se emisyon an se senbolize randevou madi. Epi, m ap mande nou kounye a, èske apre konfinman an fin leve, Èske m kapab fèmen emisyon an? Moun sou fowòm yo, sa nou di? Moun sou panèl Kris kapab yo. M ka fèmen emisyon paske se pou, bon, alò la, gen kesyon nou pa ka reponn, li pral depann de Sentespri de Dye, èske se yon bagay li te ban mwen pwovizwaman, oubyen se yon bagay alontèm, èske yon bagay k ap fèt pou yon long dire, I don't know. Men pou mwen menm, m santi m te ka fèmen l, paske si se pou nou m te mete l an espas pandan ke tout moun te kwense lamezon, alò Seyè a te mete sou kè m pou m te pataje emisyon avèk nou, alò nou pral deside konn kisa nou pral fè. An nou li ansanm avèk mwen maten an, pran Bib ou, Jenèz chapit 22. M ta renmen w pran Bib la, ou pral li avèk mwen Jenèz chapit 22. Nou p ap li anpil, nou pral li kèlke vèsè. E n ap li vèsè premye, Jenèz 22, vèsè premye. Après ces événements, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, il répondit, Me voici. Aprè evènman sa a, ki evènman li ye? Bondye mete Abraram a leprèv. Epi Bondye te rele Abraram. Abraram reponn li, li di, Men mwen, Senyè. Vèsè 2. Lè nan vèsè 2, men sa Dieu dit Abraham, Prends donc ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en le pays de Morija, et là offris-le en holocauste sur l'une des montagnes que je t'indiquerai. Ha! Maten an, si m ta gen yon tèm, yon sijè a pataje pou nou, m t ap rele li Le chrétien face à l'épreuve. Konbyen moun la k tande sa m di an? Le chrétien face à l'épreuve. Yon eprèv se yon tès. Yon eprèv se yon egzamen. Eprèv pou kretyen an li pa prèske menm jan ak eprèv yon moun ki pa ko asepte Jezi. Paske gen bagay pou w pase ladan, fò w konnen rezon an, bi a ou ladan. E tout moun pa ka pran menm egzamen. Tout moun pa ka pran menm tèks. Tout moun, paske m panse ke lè yon timoun al lekòl, li pa annik rantre lekòl la konsa, l antre nan lekòl la lendi, epi madi l fè filo, jedi l fè bakaloreya, l al nan, non, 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 non. Gen sa k rele fò l pase nan matènèl, nan kindègadenn, nan ti klas eskolè ba yo, apre timoun sa rantre nan yon klas avanse. On ti egzanp m ap pran, le chrétien face à l'épreuve. Pou w poli yon wòch, fòk wòch la kase. Kisa m di w? Pou w poli yon wòch, se pa konsa w annik pran wòch la. An grosso modo, men wòch la fò l kase pou l poli, menm jan avèk ajil la. Gen yon bagay mwen te toujou konn ap preche, m toujou di l, e anpil moun konnen m di sa trè souvan, lè w ale mache anba, w achte yon ti bwat mawogani ki ekri Jezi, ou make sou li swa Kris kapab oubyen l make Kris vivan, yon ti tablo. Men ti bwa, ti tablo sa a an bwa, yo make sou li Kris revyen. Ou ka achte l 100 goud, nan epòk bagay pa t ko chè, tèlman chè, 200 goud tou omwen, ou pa p peye l plis ke 30 dola, anba mache fè Pòtoprens. Men lè ou desann nan laprès evanjelik sou Bisantnè, nan moman te gen bagay sa yo, kounye a ou ka monte nan zòn pi wo Channmas, w ap jwenn menm ti bwa mawogani an, ki make Kris revyen. Li fèt menm, menm bwa a, menm pawòl la, menm nonm de lèt la ki sou sak vann machan anba 20 dola. E lè w rive nan laprès la, w jwenn li, li vann 200 dola, 250 dola. Epi w ap di, men poukisa k fè yo vann li anba mache a, anba 100 goud, epi la al vann 200 dola? Se menm bwa a. Se menm ekriti a k sou li. Men lè w pase men w, li pa resevwa menm travay, menm materyèl. Se materyèl la wi, men li pa poli menm jan. Lè w pase men sou sa ki mache anba a, li gen grif, li pa swav. Men lè w pase men sou sa k vann 100 dola nan laprès evanjelik la, li poli. Ki vle di, egzanp sa m pran avè w la, Mwen menm, mwen avè w nou nan menm legliz. Nou ap mache nan menm kongregasyon. Men nou ka pa gen menm pri devan zye Bondye. Ou ka nan koral la ap chante. Ou ka nan dam nan ap chante. Nan delegasyon pastè a. Sa k rele ekip pastoral yo, lig dè pastè a. Nou nan lig dè pastè ansanm, men nou ka pa gen menm pri devan zye Bondye. Ou pa ka di m sa, paske sa k fè sa, nou ka pa resevwa menm dimansyon. Chak moun ka pran levanjil la yon fason, ou pran l fason pa w. Gen moun ki baze levanjil la sou fòs materyèl li, fòs ekonomik li, sou fòs konesans entèlektyèl li. Men gon lòt ki fè laplanch sou do Sentespri sèlman. Li kite gide l. Sa pa di pou l pa ase, pou l pa al lekòl, pou l pa prepare. M ap vin la avè w maten la, m gon preparasyon m fè. Fò m pran Bib la, m chita, m fè yon lekti, m pran kaye a, m fè kèk ti nòt. E m pa ka nik monte nan yon pwogram sur les ondes, sou Facebook, sou YouTube, konsa san m pa gon preparasyon. Se pa paske m gen Sentespri a m pa prepare, men gen de moun ki twò baze sou baz entèlektyèl li. Lè moun nan ap pale, l pa fè w santi Sentespri la ditou. Li mete l sou kote. M ka nan menm kongregasyon avè w, nou pa gen menm pri devan zye Bondye. Ou ka nan menm kay la avèk sè w la, nou nan kay la ansanm, men ou pa gen menm pri avè l devan je Bondye. E sa k fè gon eprèv ou ka travèse, sè w la pap ka travèse eprèv sa a. Ou ka mande pouki se mwen, paske w gen valè devan zye Bondye ki fè se ou. Amèn wi. Pa gon moun k ap di amèn la? Èske pa gon moun k ap di amèn la? Èske pa gon moun la k chita k ap swiv mwen ki ta renmen di amèn? E sa k fè w nan eprèv sa a, se paske w gen pri devan zye Bondye. Pou w poli yon wòch, fòk wòch la kase. M ap ba w lòt ti konsèy. Si w pa janm pase nan pwoblèm, nenpòt ti pwoblèm mete w ajenou. Si w pa janm pran gwo katastwòf, nenpòt ti van, nenpòt ti doulè, nenpòt ti sikonstans, nenpòt ti sa w tande, mete twoub lakay ou. Men, gen yon bagay m ap di w maten an, si w wè se ajenou w tonbe, rete ajenou, kontinye goumen. Paske moun ki ajenou an, li p ap pèdi batay. Ann di beniswa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Menm si yon pwoblèm ta lage w ajenou, ou pa fini pou sa devan eprèv sa a ki mete w ajenou an, men kontinye goumen paske Bondye ap leve w e moun ki ajenou pa pèdi batay. Gen sa k rele, m ap di w, m ap ba w lòt egzanp ankò avan m al fè plis detay pou ou. Chak pi gwo pwoblèm ou jwenn, ou vin pi granmoun. Chak pi gwo pwoblèm ou rankontre nan vi w, ou vin kisa? Pi granmoun. Chak kout ba, chak sa w jwenn nan yon zanmi, ou vin konprann a ki tip de moun pou w ranje w pou w byen. Amen wi. Glwa a Jezi fè m santi nou la non pitit mwen yo. Monte sou live la, monte, pataje l a yon zanmi, monte, pataje, pataje. Pase maten an gon moun ki yon kote maten an ki ta renmen jwenn yon pawòl de rekonfò. Ban m di w yon bagay pitit gason m, pitit fi m. Gen de fwa ou gen manje, pa manje ou bezwen non. Ou bezwen yon mo, sa k fè m di Bondye mèsi. Li fè m yon fason nan legliz la, m chèche konn tout moun. Gen kèk kretyen ki konn legliz la k chita konsa, epi lè m gade l, Bondye transmèt li ban m, li gen yon sitiyasyon l ap travèse. Gen moun la k nan peyi etranje ki nan yon chanm pou kont li. Sa k zanmi l se travay la sèlman. Si l ap travay. Se annik al travay epi sot travay bout kay la. Televizyon an, gen de fwa l pa menm gen chans. Kretyen li di wi, lè yon moun nan yon mezon pou kò w, pou w ap kwit manje, yo kwit manje a, Pou w chita manje l pou kò w. Ou pa gen yon moun k bay ti kal. E pandansetan, lè w te Ayiti, ou te gen moun agoch, ou gen moun adwat, ou gen pitit, ou gen fanmi. Kounye a, sitiyasyon lavi mete w yon kote tankou w se yon moun ki izole. Men m vle di w, pa dekouraje, kontinye goumen, pitit mwen. Pa bese lèbra. E jiskaprezan, si w wè w gen fòs toujou, se paske men w, se pa ou ki kenbe Bondye non, Bondye kenbe men w. E gen de fason w ap viv, pa gen moun k ap konprann jan w ye a, sèl Jezi de Nazarèt. Ake legliz, pòt tanp sa k vin fèmen an, li fè anpil moun dezole, paske gen moun se nan sèvis dimanch maten pou l rankontre ak yon moun, pou l pale, pou l jwenn yon fòs. Si w ajenou maten an, tonbe ajenou, rete ajenou an, men kontinye goumen. E chak desepsyon w pran, li fè w vin pi granmoun. Chak souflèt ou pran nan vi sa a, li fè w vin pi granmoun. E sa k rive w la, gen yon rezon byen detèmine. Ban m ale avè w nan istwa Abraram. Une épreuve exceptionnelle. Une épreuve exceptionnelle. Genèse 22 verset 2. Dieu dit, prends ton fils unique, celui que tu aimes, Isaac. Va-t'en au pays de Morija et là offris-le en holocauste. Sou youn nan montay yo, m ap dirije w. Exceptionnel, ceux qui ne sont pas ordinaires. Lè w pale de exceptionnel, se pa yon bagay, se pa yon moun ki pa ki òdinè, ki pa òdinè. Ki vle di, li se yon moun, yon bagay, se ou ki ka jwenn sa. Se ou m ka di sa. Se ou ki ka fè sa. Koute wi. Alò, kòmsi yon fanm fè yon pitit an aj, Sara te fin granmoun lè l fè pitit la. E Bondye te pale avèk Abraram, li pa t pale ak Sara. Paske etan kòm manman, li pa t ap ka sipòte doulè sa a. T ap vin gen yon dega. Men Bondye t ap fè yon tès avèk Abraram. Abraram te di l renmen Bondye, l ap mache ak Bondye, li disidat. Bondye fè yon tès avè l, menm jan avèk Jòb. Alò maten ban m di w sa k fè w wè pafwa ou tonbe nan sa w tonbe a, se paske Bondye ap fè yon egzamen, Bondye ap fè yon tès avè w. Pa kouri devye plan an. Yon eprèv esepsyonèl. Li pa kòm tout eprèv. W ap pran pitit la. Ou pral sou tèt mòn nan avè l. Ou pral ofri l ban mwen kòm yon sakrifis an olokos. Se lòd mwen pase w. E maten gen de moun la, Bondye dirije l pou l fè yon bagay pou yon moun, paske moun nan pa zanmi l, li p ap fè l. E pa Bondye ki dirije w. Mwen gen yon kretyen ki kanpe anfas mwen, li di, m fini ak entèl. M fini avè w. Kòman w fè se kretyen pou di w fini ak moun? Non, non. Non, non. Bon, Labib di w si m pran bò dwat la pou ou, se swa w deplase w al sou lòt. Si m ta ba w souflèt bò goch la, vire bò dwat la. Ki vle di, sa m ba w nan bò sa a, ou deplase, men ou pa ka fini avèk mwen. E si Jezi revele w m grangou pou w ban m manje? E Labib di, tout moun ki fè w mal, fè yo byen. Labib di m menm, Labib di m konsa, se pou m tolere advèsè a. Li di se pou m beni moun ki modi m nan. Bénis ceux qui vous maudissent. Se sa l di. Li di beni moun ki modi m nan. Ou menm ou di ou fin ak moun sa. Epi ou nan syèl, Jezi m pral nan syèl, Jezi men mwen, epi ou gade tout jounen w ap pale an lang, w ap ranpli, epi ou gen yon moun an kwa tankou yon ti tonm nan lestomak ou k ap fè dlo, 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 dlo santi pa nan figi w. E lè w gen yon moun an kwa sou lestomak ou, se yon ti sèkèy li ye, se yon ti tonm. Lè w vin tounen yon ti simityè, epi anndan simityè a ap degaje vye zodè. Pafwa se la haine ki fè w malad konsa. Ògèy ki rann kè a anfle ki fè w malad. Ann tounen avè w, une épreuve exceptionnelle. Se ou m di sa Abraham, ban m pitit la. Nan 1 Pyè 4 vèsè 12, sa w ladan l lan. Se pou byen w. Leve men w avè m ann di mèsi Senyè. M pa konn nan kisa w ye. M pa konn nan kisa w ye maten an. Men Kris di m di w maten an, se pou votre bien. E pa mwen ki te deside pale la a non. M pran Bib la, m vire l, m tounen l. M di Senyè ban m yon mesaj maten an pou m bay pèp la. Pi m anfas yon pèp ki gaye dans le monde entier. E lè ou andan legliz la preche, se pa menm jan avèk lè w la sou entènèt la, sou YouTube la. La gen tout kouch de moun k ap tande, k ap swiv. Men m pa ka annik monte avèk sa m konnen pou m vin ba ou maten an la. Se pou m al kote Bondye, pou m mande Bondye yon pawòl pou m ba ou maten an ki pou geri w, ki pou panse w, ki pou konsole w e ki pou repare w pou w sove. Pase fò w sove. Sa w ladan l lan, se pou byen w. M pa konn nan kisa l ye. Epi kò w janm bay moun pote chay ou. Se pou votre bien. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Bien-aimés, ne soyez pas surprise comme d'une chose étrangère qui vous arrive de la fournaise qui est au milieu de vous pour vous éprouver. Amen. M pa jwenn yon amèn la non. M pa gen moun la menm sou ekran an. M pa jwenn yon amèn. Amèn! Bien-aimés, ne soyez pas surprise comme d'une chose étrangère qui vous arrive de la fournaise. Fournaise se yon dife, wi. Qui est au milieu de vous. Men, chapit lan di m, se pou vous éprouver. Ki vle di dife sa a, li pa limen pou l boule w, sè Lisyèn, men l limen pou l eprouve w, sè Wobè. Sèvant de Dye k ap koute m la, Yon sèvitè Bondye de la fwa k ap koute m la. Dife sa a, li pa limen pou l boule w, e l pa ka boule w, o non de Jezi. Men, se yon tès li ye. Nan sa ou wè w ye tout jounen, swa ou ka avoka, swa ou devan jij, ou devan lakou, pafwa se yon pitit k ap boulvèse w, k ap tibile bil ou. Woo, tout sa ou pa ta vle nan kay la, se li k nan kay la. Se pou votre bien. E sa k fè kounye a, nou mete 7 jeudi de la famille sou gwoup Panèl Kris Kapab. 7 jeudi de prière pou nou priye pou la jeunesse, pou les jeunes. E legliz Bethesda, anba tout konfinman an, mwen mete 7 madi, 7 samdi, e pa 7 samdi non, chak samdi, jenès la monte, m fè yo pran sak, sak te doktè, enjenyè, avoka, whatever doktora w genyen, depoze tout diplòm yon kote, an nou pran sak pou n al kot Bondye, paske gen bagay se lapriyè sèl ki ka rezoud li. Doktè pa janm gen egzamen pou pèsekisyon. Pa gon kote la ou ale kay doktè y ap fè yon tès pou pèsekisyon. Men lapriyè detwi pèsekisyon. Alelouya! Glwa a Jezi. Lapriyè detwi pèsekisyon, men pa gen egzamen pou li lopital. Men lakay Bondye, sè Mita Joseph, gen rezilta pou pèsekisyon. Praise the Lord. Thank you Lord. Amen. Founèz sa w ladan an. Founèz sa w tonbe ladan an. Ou li pa boule w. Nan non Jezi li pa boule w. Men se pou eprouve w. Epi pa w janm ba moun pote chay. Paske se yo k mete w ladan. Se pou votre bien. Se pou vous éprouver. Jacques premye, vèsè 2 a 3. Gloire à Jésus. E nou pran Bib la. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complet les diverses auxquelles vous pouvez être exposés. Se sa Jak di w la maten an. Gade kòm si m ta di w nan sa w ekspoze a. Divès nan bagay, nan plizyè ti djan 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 ou tonbe. Frè Wilnes Pierre. Gade nan sa w ekspoze a. Se pou epwouve w. Dans le verset 3, sachez que l'épreuve de votre foi produise kisa? La patience. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel, sè Mita. Béni soit l'Éternel. Épreuve de votre foi, li pwodui la patience. Se pa egare w egare non, w ap tann. W ap tann! E si se ou k foure men w, ou aji pou kont ou, w ap pran echèk. Men si se Bondye k foure men, ki aji pou ou, ou byen sòti. Nan randevou madi, nou pa vin la vin di baka tonbe, dyab tonbe, tout ladan. Men m vin la pou m asire fwa w, pou m fè w konnen ou pa yon moun konsa. Menm si w wè ou imilye devan lèzòm, menm si w abandone devan lèzòm, men lòske w se kretyen, ou gen pri devan zye Bondye. Glwa a Jezi! Ou gen pri devan zye Bondye. E moun Jezi fin pase avè l, moun pa ka fè l tounen ankò. Moun pa ka fè l tounen, sè Gaspard Frankna. Moun Bondye fin pase avè l. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi, Francia Sylvain. Moun Bondye fin pase avè l, li pase avè w nèt. E gen de moun si yo pa rete, y ap mouri akoz ou menm. That's it. Gen de moun si l pa rete wè ou menm, ou pa gen gad di kò, ou pa gen sekirite, ou pa gen boutèy, ou pa gen mouchwa, ou pa gen manchèt koulin, men w gon moun k ap batay pou ou an silans, pèsonn pa wè l. Li rele Letènèl dèzame. Paske lè yon moun atake w, se Kris menm li atake. Paske rasin nou pa sou tè a, l plante anwo. Tout kretyen k pral nan syèl plante tèt anba. O non de Jezi. Natacha, o non de Jezi. Sentilè, o non de Jezi. Pwodwiz la pasyans. Rezilta eprèv. M ta renmen w di, rezilta eprèv la, li pwodwi la pasyans. E m ap di w sa maten an, si w gon moun nan kay la avè w, touche l, di l fò w pase tèks la avan ou chanje klas. Fò w pase tèks la avan ou chanje klas. Tèks la di, egzamen an di, moun imilye w dèfwa, moun pale w mal dèfwa, moun kritike w dèfwa, yo di bagay sou w ke w pa janm konnen. Men Leseyè di m di w maten an, ou pral chanje klas, men fò w pase tèks la. Amen! Nan sa w ye a, se nan yon tèks ou ye, se yon egzamen ou ye, ou pa fini pou sa, men fò w pase tèks la avan ou chanje klas. La promptitude d'Abraham dans le verset 3. Ann gade pou n wè. La promptitude d'Abraham dans le verset 3. Abraham se leva de bon maten, sela son âne, et prit avec lui deux jeunes serviteurs et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour se rendre à l'endroit que Dieu lui avait indiqué. Promptitude Abraham, promptitude, se qualité d'une personne. La promptitude, c'est la qualité d'une personne. E pa nenpòt moun. Se avè w Bondye ka pale. Se ou l di fè sa, fè l non. Li mete sou kè w pou fè yon bagay, nan ki poze moun kesyon w te ye, nan ki al mande moun, nan ki goumen avèk lespri w. Pafwa nou goumen ak Bondye twòp, nou goumen avèk Sentespri, nou goumen avèk lavwa de Dye, nou pran tout sinema, tout doktora, tout dis. Èske Bondye konn pale? Wi l konn pale! E si l pale avè w se yon favè. Promptitude d'Abraham. Amen. Se kalite d'une personne. Abraham leve maten, Bondye fin pale avè l. Bib la di m li sele bèt la. Li pran yon jèn gason avè l. Li fann bwa, li met sou bourik la. Epi l pati. L al nan lye ke Bondye endike l la. Jenèz 22. Vèsè 4 a 5, ban m li pou vous, je lis pour vous. Le troisième jour, Abraham leva les yeux, vit l'endroit de loin. 3 jou de mach. Li leve zye l, li wè andwa a lwen, kote Bondye dirije l la. Vèsè 5. Alors, il dit à ses jeunes serviteurs ki t akonpaye l la, Vous restez ici. Ki vle di konba pa konba w. Gen de kote Bondye voye w, li voye w pou kò w, pa al ak moun. Gen yon bagay se ou menm Bondye di fè l, ou gen mari w nan kay la avè w. Lòm atache ak fanm nan, yo de devni yon sèl chè, men Kris pa t di Sara ale. Gen yon bagay Bondye se ou menm li di sèvitè, se ou l di l. Se ou l di l, se Wobè l di l, li pa di sè Ivàn ni. Kounye a m ap di sè Ivàn kòm madanm. Gen bagay m ka di Ivàn, men sa Bondye di m fè. Lajan, Kris di m bon moun, m pa ka al di sè Wobè sa. Ni sè Wobè tou, gen yon lajan Kris di l bon moun, li pa ka di m sa paske lè sa m ka razè, lajan ap fè m mal, se lòm mwen ye. L ap fè m mal, li pa di m sa. Amen. Abraham di jèn gason k avè l la, Vous restez ici avec l'âne. Et le jeune homme, moi, nous irons là-haut pour adorer et puis reviendrons auprès de vous. Tande, w ap rete la a, men mwen avèk jèn gason sa a, pitit mwen an, ke Bondye mande m pou m ale a, m pral nan mòn nan avè l, nou pral adore, Nou pral loure, epi apre n ap retounen vin jwenn ou. Sa mande maten an, nan sitiyasyon eprèv nou ye a, loure, danse, egzalte Bondye. Nan sa w ye a, loure. Pandan ke Abraram pral ofri yon sèl pitit an sakrifis, epi l gade tèt mòn nan l pral monte, li di jèn sèvitè k avè l la, Rete la, Mwen menm m ap monte mòn. Alelouya! M ap monte mòn nan ak jèn gason sa a. Nou pral adore, nou pral loure. Apre n ap retounen vin jwenn ou. Aprann ba Bondye glwa devan eprèv. Aprann ba Bondye glwa devan maladi. Aprann ba Bondye glwa devan pale mal. Aprann ba Bondye glwa lè ça ne va pas. E pa toutan pou ça va, ça va. Gon lè ça ne va pas, men w oblije di ça va bien avec Jésus. Men ladan l, bay Bondye glwa. Anfas mòn Tobija a, anfas mòn Morija. Abraram anba mòn Morija, li pral monte mòn Morija. Epi l di, m pral bay Bondye glwa anlè a. E kisa l pral fè? Se yon sakrifis li pral ofri a Letènèl, yon sèl pitit li, kòm olokos. Glwa a Jezi. Gloire à Jésus. Alò sa se la promptitude d'Abraham dans le verset ki vle di, promptitude d'Abraham se kalite d'une personne. Ki kalite w maten an? Ki kalite de moun ou ye maten an? Gloire à Jésus. Exactitude d'Abraham. Se pale w de promptitude, m pale w exactitude d'Abraham au milieu de l'épreuve. Genèse 22, verset 9. Ah! M pral wè attitude Abraham au milieu d'une épreuve. Genèse 22, verset 9. Lorsqu'il fut arrivé à l'endroit que Dieu lui avait indiqué. Sa se attitude la. Abraham y construit l'autel et disposa le bois. Il ligota son fils Isaac. Il le mit sur l'autel pou dessus le bois. Sa se attitude la. Nou pale de promptitude. Sa se attitude. Li al pran pitit la. Li mete l sou lotèl la. Lè w li vèsè 9 la, li pale w attitude d'Abraham, une victoire provisionnelle. Alelouya! Selon attitude ou, se selon viktwa ou. Attitude Abraham, li provoka une victoire provisionnelle. Pa pou tout moun. Ki atitid ou? Kòman w konpòte w devan sitiyasyon? Kòman w konpòte w devan sa w ye a? Kòman w konpòte w Lafleur Genèse? Kòman w konpòte w frè Franck Saint Hilaire pandan w gen pitit ou ki kouche lopital, ki pral nan yon chanm izole bay Bondye glwa? Atitid Abraram, li fin prepare lotèl la, li mete bwa, li mete tout bagay sou lotèl la. Sa se yon atitid d'Abraham au milieu d'une épreuve. Nan mitan eprèv la. Alò Kris te fèm. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Dans le verset 9, m fin li l pou ou. Verset 10. Puis Abraham étendit la main et prit le couteau pour égorger son fils. Alors l'ange de l'Éternel appela du ciel et lui dit, Abraham, Abraham, il répondit, Me voici, Seigneur. L'ange dit, N'a pas ta main sur le jeune homme, ne lui fais rien, car j'ai reconnu maintenant que tu crains de Dieu et que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. Bondye ap pase w nan yon ti eprèv pou l wè kote w ye, ou gentan ap pale. Sa w ladan an? Ou kwè se yon tèks ou ladan an? Eskiz mwen, padon. Ou kwè nan yon egzamen w ye? An kite pwotestan ap di peche w k ap kale w non. Kite pwotestan ap di se peche w k ap kale w. Pwotestan kwè sèlman nan bèl wòb, nan gwo chapo, nan bèl gwo plat manje, nan gwo salad. Gen pwotestan ki pa kwè nan maladi, ki pa kwè nan soufrans. O m pa ka soufri, m se kretyen. Fò w soufri! Qui veut me suivre, prenne de sa croix. Sa croix de la souffrance, de persécution. W ap epwouve, men w ap ranpòte viktwa. Kè lè w se kretyen k ap mache ak Bondye, gen de eprèv ou genyen, ou pa di l ak pesonn moun. E l pap ka konn fwa w, baz fwa w, matirite konfyans ou. Zanmi Bondye di pa pote men w sou pitit la. Paske kounye a m vin teste w. M fin wè fwa w. Men, une victoire provisionnelle. Sa se yon viktwa pwovizyonèl. Abraram te soti lakay li. Tande byen kretyen. Abraram soti lakay li. Ban m fin di w sa avan. Ban m kite sa. Lè Abraram leve zye l, li wè dèyè yon belye. Epi l pran belye a, Seyè a di l gad pa dèyè pou wè. Li al pran ti jèn gason an, li demare bra l, li demare pye l, li retire l sou otèl la. E li t ap tire l vre. Men Kris pa t janm kite sa rive. Se yon egzamen. Kris pa konn mande sakrifis. Li pa janm fè Abraram tiye yon pitit, koupe tèt yon pitit. Se yon egzamen ki di konsa. Se tèks la ki di konsa. Se eprèv la k di konsa kretyen, men ou pap mouri ladan vre. Se egzamen k di konsa wi, men l pap mouri, l pap janm ka kite Abraram touye pitit la mezanmi. Epi kounye a menm, li pran belye a, epi li mete l sou lotèl la, li touye l nan plas pitit la. Sa fè m santi gen moun k ap mouri nan plas ou. Manman. Sa fè m santi gen de ènmi ki pral senbolize belye nan plas ou. Ban m kanpe. Ma sè, pitit gason m, pitit fi m, sa fè m santi gen moun k ap pase nan plas ou kòm belye a. Paske kaka pou mouri ou pa ka mouri nan eprèv la, fò w sot ladan. Dans le nom de Jésus. Dabò, sa m ap di moun ki nan Jezi yo, afè de dyab yo vann moun ka oungan, depi w konvèti yo pa ka vann ou. Sèl si w konnen ou se yon kretyen nan deblozay, ou nan magouy, ou nan melimelo, ou nan tout sòs. That's it. Men si w konnen w plante sou Kris, moun k al vann ou an, y ap fè espedisyon an wi, men li k prale. Paske Jezi achte w deja. Avec le sang de Jésus ou achte deja. Depi lè w te fèt, ou te ras Adan, ou fèt avèk jèm peche Adan an. Jezi desann, li vin tounen yon dezyèm Adan. Li mouri, li pran nou, li monte lakwa avèk nou. Lè yo touye l sou lakwa, yo desann li nan tonm. Nou desann nan senti Jezi, nan ren Jezi. Nou monte lakwa ak Jezi, wi. Nou monte lakwa ak Jezi. Kounya Jezi mouri, nou mouri. Ayayay. Nou moute lakwa ak Jezi. M ap pale ak kretyen la, kretyen solid. M pa pale a moun la k ap mache dèyè Bondye pou pen, k ap mache dèyè Bondye pou viza, pou kay, pou rezidans, tout ladan. Men m ap pale yon kretyen la ki k ap asire sali l pou al nan syèl. E si gon moun la k pako asepte Jezi, m pwofite di w, pran Kris pou w ka gen lavi etènèl. Tande byen wi. Nou mouri avèk Jezi. Nou te fèt nan ras Adan. Men lè Jezi vin, nou vin, dezyèm Adan an vini, pou dyab pa gen aksè sou nou. Nou tout vin nan ren Jezi. Li moute lakwa avè l. Li kloure sou lakwa, nou kloure. Yo touye l, nou mouri. Kounya yo antere Jezi, nou tout antere. Jezi kounye a vin anlve, epi legliz anlve. Legliz soti nan ren Jezi vivan. Li di nou pa mouri ankò, esklav di peche. Nou pa ka mouri pa sakrifis dèzòm, paske Jezi mouri nan plas nou. Amèn! Gloire à Jésus! Amèn! Epi Abraham te wè yon belye, epi l touye l nan plas pitit la, ki vle di maten an gen moun k ap mouri nan plas ou si l pa repanti. Paske otèl la ranje, kouto a la, dife a la, sakrifis la la, men w p ap pase ladan, se nan yon egzamen ou ye, men sila l ap pase nan plas ou kòm belye a dans le nom de Jésus. Se mari an jedi, gloire à Jésus, l ap pase nan plas ou dans le nom de Jésus. Gadi l wi! Alelouya! Fè kè w kontan paske ou gen batay la. Ou gen batay la cheri. Au nom de Jésus, ou gen batay la. Koute, Abraham, lè m di w eprèv esepsyonèl, attitude d'Abraham, promptitude d'Abraham, de promptitude d'Abraham, qualité d'une personne, attitude d'Abraham au milieu de l'épreuve, une victoire provisionnelle, une épreuve exceptionnelle nan 1 Pyè chapit 4 vèsè 72, vèsè 12, une attitude indirectionnelle dans l'épreuve. Une attitude indirectionnelle dans l'épreuve. Bat pou w distenge, tande. Bat pou w pou kò w nan sa w ye a. Une victoire provisionnelle. Ou make sa yo? Èske w make yo? Paske m p ap tounen sou mesaj sa ankò. Mesaj sa m preche l siman nan gwoup la deja, gwoup priyè a deja. Men m p ap tounen sou li ankò. Gen bagay la, gen de nòt la fò w pran yo wi. Se Bina. Èske w pran nòt, Mari Bina? Abraram te soti lakay li ak dife, kouto, Men kisa? A se Abraram sot lakay li ak dife nan men l. Pou mwen, kisa dife sa senbolize? Senbòl Sentespri. Kouto a se epe lapawòl. Mate avèk epe, avèk senbòl, avèk Sentespri, w ap boule tout makakri, w ap boule tout Zowobabèl, w ap boule tout konbinezon dyabolik. E si moun sa a pa rete, l ap boule. Glwa a Jezi. E kouto a, se epe lapawòl. Yon epe de tranchan. Sa kè m mande Bondye, jodi an se 30 jen, nou pral fèmen mwa a sou mwa jen an, pou nou ouvè mwa a nan mwa jiyè a, mete lakay chak kretyen ki sou fowòm nan yon misil kont lèzespri malefik. Dans le nom de Jésus. Si gen yon moun la k malad, m vle fè w konnen ke si se plan Bondye pou w mouri, moun pa ka ret lanmò a. Men depi se pa plan Bondye, menm si wè w te rive lavèy antèman w, Jezi ap leve w. Au nom de Jésus. Jenèz 22, vèsè 11, vèsè 12, vèsè 13. Gloire à Jésus. M fini wi. Jenèz 22, vèsè 11, vèsè 12, vèsè 13. M te li l pou ou deja. Gloire à Jésus. Sòm 34, vèsè 6. W a li l. M p ap gentan li pou ou. Et une provision éternelle. Jenèz 22, vèsè 17. Une provision éternelle. Ann li sa pou nou wè. Jenèz 22, vèsè 17. Men pwovizyon Bondye fè pou ou lè w te dakò epwouve, lè w dakò goumen, lè w dakò soufrans, lè w dakò tout peripesi yo, frè Franck, men sa Bondye te fè pou Abraram. Tande gason m, dotwòri abawoudda, fè kè w kontan. Je te comblerai de bénédictions. Apre eprèv, men sa w pral jwenn. Apre tèks la. Pa koupe nan kwa, tande. Pa koupe nan kwa. Ou wè kwa sa a? Si w koupe nan kwa sa a, ou p ap ka travèse ravin sa a k devan w nan. Gon kote w pral janbe, se kwa sa a ki pou ba w hotè pou w pase. Rezilta eprèv la, sè Bina, li pwodui lapasyans. M te di l deja cheri. Fò w pase tèks la Dina. Gloire à Jésus pou w ka chanje klas. Amen! M gen moun la avè m k ap ede m preche sou gwoup la. K ap ede m preche sou gwoup la. Vèsè 17. Je te comblerai de bénédictions et je multiplierai ta descendance comme les étoiles du ciel, comme le sable qui est au bord de la mer. Ta descendance aura le contrôle de ses ennemis. Tande byen, men pwomès Bondye ba Abraram apre l te fin pase l tès la. Ki vle di lè w fin pase egzamen sa a, gen benediksyon Bondye pral ba ou ki pral fè moun sezi, ki pral fè moun twouble, ki pral fè moun pale anpil. Paske ou pral beni. Ou p ap mache tèt ba ankò, w ap mache la tèt haute. Men fò w dakò pou w pase egzamen an. Egzamen an di, men n ap pase l, n ap ranpòte laviktwa. Èske w kontan maten an? Èske w santi w beni maten an? Èske w santi kè w kontan maten an? Glwa a Jezi, si kè w kontan maten an, si w santi w beni, leve men w avèk mwen, ann di ansanm, Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Leve men w, pa bliye pataje live la a yon zanmi. Pa bliye randevou madi. Glwa a Jezi. Si se volonte Lesenyè, n ap rankontre ankò madi pwochen. Si se volonte Lesenyè. Men nou pa kab fè anyen san se pa volonte l. Depi se volonte l, n ap rankontre ankò madi pwochen. Alò maten an fè kè w kontan. Ou menm k ap swiv mwen nan Okay, nan Senlwi, nan Pòtoprens, nan Aken, nan Nouyòk, nan Kanada, nou pral lapriyè. Glwa a Jezi pou n ka mete kloti. Emèn. Glwa a Jezi. Pa bliye m di w, gen kèk eprèv ou genyen, li esepsyonèl. Se ou k ka genyen l, lòt moun sa a pa ka genyen l. Glwa a Jezi. Fèmen zye w. Papa nou ki nan syèl la, le grand Jéhovah puissant, le grand Jéhovah Shammah, étoile brillante du matin. Ou menm ki doktè pa ekselan, m di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou enfini w, mèsi pou sa w fè nou konnen, mèsi pou sa w fè nou pa konnen. E maten an Senyè m pote ba ou chak pitit gason m, chak pitit fi m ki devan entènèt sa a, k ap swiv sèvitè a, Pastè Robert, la kote ke m ye, nan Senlwi di Sid, nan zòn twazyèm. Senyè, legliz, konfinman, pòt bilding yo fèmen, men m di w mèsi, paske prezans ou, li pa fèmen nan mwen. Sentespri a toujou ouvri pou l pale avè m. Pòt tanp lan, kò m, ki è le tanp di Sentespri a, Leta pa ka fèmen pòt sa a. Pa gen kle lòm, kle nan palè, kle nan senatè, kle nan depite, pòt sa ka fèmen l. Men Seyè maten an m di w mèsi. Beni chak otorite nan leta k ap swiv pwogram sa a. Beni chak moun mon Dye la kote yo ye, swa Ozetazini, swa Kanada, swa Lafrans k ap swiv pwogram sa a. Pèmèt ke gras ou kapab konble nou. Maten an m di w mèsi Seyè Dye pou disèneman ke w ban mwen. Se pa lekòl, se pa yon bachelò, se pa yon doktora ki fè w ka ban m defifre m konsa istwa d'Abraham e pou kab afèmi fwa nou. Maten an Seyè m di w mèsi pou eprèv sa ke nou ladan an, pou nan sa n ap travèse a. Ou fè nou konnen pou nou rete, pou nou pran tèks la, pran egzamen an, kwak li di, men w di nou rete, nou pa ka chanje klas la san n pa soufri. E maten an Seyè m pote ba ou chak pitit gason, chak pitit fi w la kote ke yo ye, ou va beni yo, paske w se Dye ki konn fè gras. Seyè, si gon moun k ap koute m la, k ap gade m, ki malad, ki gon soufrans, Poze men w sou li, pote yon gerizon. Seyè, si gon moun k ap swiv mwen la, ki gen yon doulè atwos, li gen yon bagay ke l pa ka di moun, e menm kan l ta di moun, yo p ap janm konprann nan sa l ye a, m ap mande w, Senyè, poze men w, fè gras. E Seyè, gen yon moun ki gen yon maladi, ki gen yon soufrans, li pa gen pèsonn li ka di sa, paske pa gen moun k ap konprann li, men ou menm, Senyè, Ou konprann, m mande w fè gras. Fè pwovizyon pou sila yo ki pa gen a ki kriye, ki pa gen a ki rele. Yè m t ap pale, Senyè, avèk frè Jinèl, m t ap pale, m t ap di, ou konn pou ki rezon ou te bloke m ann Ayiti, ou konn pou ki rezon ou te fè e moman sa a pase, m pa t deplase kite peyi a, se paske m wè Jezi de Nazarèt. M pa yon Bondye, m pa ta janm ka yon Bondye, ni m p ap janm ka la delase menm lasèt soule nan pye w. Men Senyè, m wè gen anpil moun, Bondye, si m te bloke Miami diran tout 5 mwa sa a, Seyè gen moun, bon, kòm ou t ap voye yon lòt moun pou yo, ou t ap voye yon lòt kòbo, men Seyè m wè gen moun ki t ap gentan mouri ak lafen, ak lafen. E gen moun tou, lavi yo t ap twò dezole pou yon pawòl de rekonfò. Maten an m di w mèsi Senyè. Mèsi paske se mwen w te rele. E mèsi paske m dakò rele m. Mèsi paske se avè m ke w pale. E mèsi, mèsi Senyè paske zorèy mwen li rete a la disponibilite pou nenpòt lè w vle pale avè m pou m tande. Maten an m di w mèsi Senyè. Fè gras a tout moun ki bloke. Fè gras a tout moun ki anchene. Fè gras a tout moun k ap travèse gwo vag lanmè. Seyè maten an gen moun ki pa gen pesonn men yo genyen w paske w se Bondye. Ou se Bondye ki konn fè chemen. Ou se Bondye ki konn fè wout. Ou se Bondye ki konn brize tout gwo mòn falèz. Ou se Bondye ki konn dekòtike, ou konn deloje tout vye espri demon, espri satanik, espri piton, espri bèlzebil, espri dyabolik, dyab rasyal nan fanmi. Alelouya! Ou se Bondye ki konn bay libète. E maten an Senyè, e pa bon m bon, e pa diy mwen diy, men m koube byen ba devan ou pou m mande w gras avèk padon. E se konsa m priye w pou pèp ou, dans le nom de Jésus qui vive, qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. Ann di ansanm, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, Bondye fidèl. Bondye kapab, Bondye reyèl, Bondye gran. Ou gen telefòn mwen Ayiti, se 950, I'm sorry, m toujou ap bay telefòn Miami an. Telefòn mwen Ayiti se 509, se 37 21 03 92. Si w bezwen rele m, ou ka rele m, ou ka ban m yon call, ou ka pataje yon mo avèk mwen. Selon jan Bondye beni w, selon jan Bondye beni w, alelouya, ou kapab pale avèk mwen sou telefòn sa a, 37 21 03 92. Ke gras Bondye beni w, ke Bondye konble w, sè Solina, sè Gandhi, Sandy Lexeus, ke Bondye fè gras ak Dina Nogaïs, Ke l fè gras avèk sè Marie Bina Joseph, ke l fè gras a frè Wilnes Pierre, ke l fè gras a chak moun k ap swiv emisyon Randevou Madi ak Pastè Robert. Fè gras ak frè Jackson Monaïs ki ban mwen anpil, anpil, anpil kout men nan emisyon sa a. Ke l fè gras a sè Robert, ma femme, k ap swiv mwen depi Miami. Ke l fè gras a Madoche, a ma fille Dina Nogaris depi an Metropole, ke l fè gras a David Nogaris di kote de Orlando, ke l fè gras a tout fowòm Kris Kapab. Byento pou l debloke peyi a, pou l voye madanm mwen vin jwenn mwen ak tout pitit mwen. Ke l fè gras a fowòm Kris Kapab, a frè Louis, Louissaint Merone, ke l fè gras a frè Chrisiol, ke l fè gras a menm nan lakwa menm chyen m yo koni Sen Joseph, ke l fè gras ak chyen m yo, paske leswa yo jape, apre Bondye yo ede nou veye lakou a, ke l fè gras a Lindia Pierre Petit, ke l fè gras a chak moun, chak pitit gason m dans la foi. Ke l fè gras a fowòm panèl Kris kapab. Alelouya. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye kouvri w. M deklare Bondye kouvri w. Mwen deklare Bondye kouvri w. Ne crains point. Ne crains point. Sa w ladan an se yon egzamen. Men w pa fini pou sa. Amen. E Bondye pral leve w, Natacha Timorin. Li pral leve w devan edmi an pou w ka ba l glwa. Amèn wi e amèn. Bon, nou pa ka rete fòk nou ale. Depi gen yon kòmansman, fòk gen yon lafen. Oke? Kounye a m santi pou nou fò m ta branche tout jounen an. Men lè a rive, m ap kite nou a mardi pwochen, si Dye ve. Ke Bondye beni w. Babay, a la pwochèn.